Stardens Production l ye. Tande m, kenpòt erè fèt, li gen anpil bagay pou ou. Men mwen menm, kisa m ye? Mwen menm, m pa prezante anpil bagay pou ou. Mwen menm k ap ba w sèvis. Oh. Bat bravo menm. Ki kote m ye la? M bat bravo a. Ki kote m ye la? Dayè, ou pa ban m respè kòm bòs. Ou vin la, ou pa salye m menm. Sa k pase? Ou bay lajan an plis valè ke mwen menm? E bòs ou l ye, ou ta salye l wi. Ou ta salye l e bòs. Ebyen asosye, pou m vin klè ansanm avè w, Elbe bare m ansanm avèk madanm li. Donk mwen met dwòl ou menm! Wi. Paske m bezwen lajan pou m peye dyab mwen. Asosye! Si w se asosye m vre! Met kran! Si w se asosye m vre, kanpe ansanm avè m. E, m rele w la paske m konnen w se yon poto mitan pou mwen. Ale. Asosye. Redi sa w sot di ankò. Ale. Elbe bare m ansanm avèk madanm ni. Aprè nou fin akonpli misyon alakrann. Aprè nou fin elimine alakrann nan, madanm chèf la rele m, se menm moman chèf la vin bare m avèk madanm ni k ap fè womans. Ban m di w, chèf la di pou m chache gen kontwòl ou wi, li bezwen w. An! Genlè e pou sa wi. Tande bagay yo piti. Genlè e pou sa wi. Non, non, ou wè sa e frè manman ak papa w li ye. Ou mèt ap valkande nenpòt kòman vre. Lòt semèn nan n gen pou n pa wè m nan forè a tande, m tou di nou sa. Hen. Paske mwen, pye m pral met atè la, m pral tiye tout moun jile yo. Ka wè batay la m t al ladann pou kò m. Fè, nèg yo frape m atè frè. Si m pa gason nèg yo kase senti m tande. Wè m pa t ale avè w, ou pa t ap sòti vivan. Sa k pase? Ban m nouvèl, ban m nouvèl lari a non. M te ban m di w. Nou gon randevou, pa vre? Ou pa janm rele m. Kite bagay konsa, pale de d'autres choses men m di w konsa m pap mete moun wè yo te foure m nan yon batay. Ou wè kisa gen bandi gen ladann? Ban m di w pawòl. Ou wè mwen renmen m renmen w la, epanye m epanye w la, se pa lòt bagay paske m gen ti frè. Menm si m pa konn kote l ye, men m ap pwoteje w. Men kanmenm yon lòt kretyen vivan ap pwoteje l kote l ye a. Èske w konprann sa m di w la? Asosye! Fin pale a piti, fin pale avè l. Al pale, paw la pi enpòtan an pale. Asosye! Antanke frè m, zantray mwen, konseye m, nèg ki pi bon patnè m nan, nèg m fè konfyans lan, èske w prè pou kanpe ansanm avè m? Ban m di w pawòl. Elbe poko youn. E menm si, menm si Elbe ta gen rezon, li pap gen rezon devan w. Depi e devan w li gen tò. M pap janm fè w wont pou m ka fè yon fanm ri. Èske w konprann sa m di w la? Imedyatman m ka konnen w gen tò, men m ap ba w rezon, men arebò m ap di w, asosye li pa bon an non. Èske w konprann sa m di w la? M toujou prè pou m kanpe goumen, menm si m pa konn pou ki rezon, apre sa m a di w, poukisa w t ap goumen la? Lè m fin batay avè w. Vwala. Bon m di w. Lè n te sot fè misyon e alakrann nan, ou menm ou t antre nan baz, mwen m te di w, m nan lari, e m pral, m ap tann Elbe rele m pou l ban m kòb la, mwen, poutan se avèk fanm nan n te ye. Kisa Elbe te di? Kòmsi m wè lajan an plis enpòtan ke mwen menm, pa gen pwoblèm. E lajan w vin dèyè, m ap ba w lajan. Batay sa m pèdi manman m ladan l. Gade, m vin tankou valkande nan lari a la. Depi w pèdi manman w, ou pèdi sa k pi chè pou ou nan lavi a. Kounye a mwen menm, m pa aksepte moun antre nan batay akoz de mwen. M pa nan bagay konsa. Oke? Ou sot bwè oubyen ou sot fimen? Batay sa w ap pale a, batay pa w li ye oubyen batay nou? Ou bliye batay sa se nou 3? Enben frè, bòs la pat kwè n ti alakrann non. Li pa kwè n ti alakrann. Li di fòk e video pou l ta jwenn. Yes. Enben m di konsa, fòk li gen kòb la. Paske video a nan men Debès. Video a nan men. Kounya la, pandan w sot nan baz la la, kibò w kite Elbe? E kisa Elbe panse l entèlijan. E l pa panse se nou ki 1 an. Epi li menm li entèlijan. Li di san nou li p ap gen sans. Yes. L ap di m li gen kenbe kòb la pou ou, pou m chache gen kontwòl ou pou m vin avè w nan baz la. Vwala. Paske w ta sipoze la. M ta sipoze la, vwala. E sa m ap di w la la. Se pou l tiye w. Se pou l tiye m. Li gentan konn bagay la. Li gentan konnen l. Sa vle di la, lè nou te sot tiye Alakran nan, li te vin mande w prèv la. Prèv la te nan men m. Li te sòti. Li vin jwenn madanm li, kounya l antre, pandan l jwenn avè l, li di konsa, chache jwenn ansanm avè m. Se pou l tiye m mwen menm. Epi mwen menm, m gen plis lespri pase l. Elbe timoun devan m toujou. Ban m di w. Pandan w ap pale sa tou. Madanm bòs la pa t nan baz la. Li avè w? Baz, pou m byen di w, Elbe bat fanm nan byen bat devan m. Se sa k ban m plis kè mò menn. Misye bat fanm nan men e sa ke met grenn nan mouda mwen menm fòm pran fanm nan. Map pran fanm nan avèk fòs ponyèt mwen. Map montrel menm m se gason. M pa pot, m pa pote pantalon m pou bèl twal, m pa pot kilòt anba pantalon m. Se boksè m pote map montrel menm m fout pran fanm nan. Li ban mwen map pranl. Ban m di w pawòl. Wi, ou poze m kesyon m poko reponn. Misye fin bat fanm nan, fanm nan tou deplase, li di m l ale, lap rele m nan telefòn. Anojou li poko, li poko rele m toujou. Li poko rele w? Li poko rele m. Li pa nan baz la tou non. Oh! Paske menm bòs la ap mande pou li. L ap mande pou ou. Sa vle di si m byen konprann. Ok. Yon ti kras pè. Ou konnen Elbe bare l ansanm avè m, li pè l pa rantre nan baz la. Kidonk la, se rele pou m al rele l, pou m konn kote l ye. Ou konprann? Sa vle di, si l sot fè sa, mwen menm m pa rantre nan baz la, li menm li pa ka rantre. Elbe ka, Elbe sou emosyon, li ka tiye l wi. Ou konprann? Li ka tiye l. Ban m di w yon pawòl. M pa bezwen konnen sa k te gen rezon, sa k te gen tò. Pou mwen ou gen rezon. Wi. Ou konn sa n ap fè? Nèg nou konn al dèyè minisyon an. Nou pral rele misye. Kòm minisyon m prèske fini, m kwè pa w la prèske fini tou, ou gen? Non, m pa gen minisyon, m prèske blanch la. N ap fè misye, ou konnen nou konn achte kredi nan men l. N ap di se Elbe k voye nou. Ou konprann? Nou gen nimewo l. E pi gwo erè Elbe te ka fè. Ok. Nou pral dèyè bal, nou pral dèyè zam. E si l le fò n ap pran sòlda. Ok. Bon ba sa pa menm sipoze baw respè la menm. Wè lòt. Se la mwen wè lajan. Oh, map pale misye ap. Se la m wè lajan ou bal valè ke mwen menm wi. Paske ou vin la ou pa salye m. Kounya lè m baw lajan ou banm lamen. Men sa, banm di w bagay. E paske w pa konn nan volim pwoblèm mwen ye. Djab andèy ap mande m 100. E nan moman m dwe djab la, fò m peye djab, fò m fè sakrifis. Ah, batay la se batay mwen li ye. Paske se mwen ki viktim, se mwen ki pèdi manman m. Kisa w pèdi? Sa w pèdi? Papa w la byen gra. Papa w la valkande, yo pa janm atake l. Mwen menm gade pou wè, kòm papa w pa viktim, ou pako viktim, tan mye ke w retire kò w nan batay sa w ye a. Ou tande? Paske peyi a pa ka ret konsa chak jou gè, gè, gè. Aprè m fin tiye nèg JD yo, tout bagay fini. Ok? M13, ou kwè tande tèt ou k ap pale? Non, bouda m. An? Paske manman w pèdi a, yo touye manman w, ou te vle pou papa m te mouri tou? Se men sa n ap fè. Gon bagay ki trè enpòtan. Ok? Mete entèlijans ou deyò. Ok? M konnen, moralman, fizikman, w ap ban m sa. W ap mete w anfòm dcpj pou w al detekte baz Elbe a. Paske mwen menm m p ap antre. Ok? Pandan w sòti a la, M pa konn kote w te di w ale. Men, ou pa p montre Elbe ke se avè m ou te ye. Ou pral chèche konnen kisa Elbe vle atann kòmsi de mwen menm ki pa nan baz la. Ok? Kisa l ap, kisa l ap di dèyè do madanm li ki pa nan baz la. Ok? E pandan w nan baz Elbe a la, ou p ap tou ansanm avè m. Ok? Mwen menm, n ap kominike. W ap mete Elbe cho! Paske ou pa wè m nan baz la, w ap fè kòmsi w pa konn anyen de mwen. W ap mete l cho antanke kòmsi w pa ou pa konnen kote m ye. W ap mete l cho pou l pou l voye nèg al chèche m paske si n sot nan misyon ou pa wè m, fòk li konn kote m ye. W ap ba l presyon an. Tande? M ap rele madanm mwen pou m konn kote l ye. An, e sa w te vle? E pa sa m di nou. E sa k fè m di w retire kò w nan batay ou papa w pa mouri wi. Ou te vle pou fanmi m yo mouri tou malgre ou menm ou pèdi manman w lan? Monchè, Richard, kisa k pase? Sa w gen de nouvo? Sa m gen de nouvo? Sa w vle di pa la? Men sa k tonbe! Enben, mwen menm se kanpe goumen l ye jiskobou wi. Sa w fè? Ki mò w fè nan karyè w? Ou konn tiye moun deja? Vrè danje a e mwen l ye wi. M de nan danje non. Ki mò m fè deja? Ban m kòmanse sou ou. Fè deja. Bondye mesye. Blood, mwen vle fè w konnen. E, dayè, mwen menm, vi m chanje. Nwèl ou te panse a, se yon lòt Nwèl. Sa vle di, Tout m pa vle ba w kòb la. Se pa gen m pa gen kòb, ou konn sa. Ou konnen m gen kòb. Kòb la pa t likid nan men m. Men m ap demoutre w baz. Ou pa anyen. Ban m di w yon bagay. Sèmante sou vi w si m pa anyen. E poukisa w ban m fòkin monnen sa? M pa anyen m pa kwè ou t ap wè enpòtans mwen kòmsi ou ta vin peye m. Korije bouch ou e leve men w la. Tande sa m di w? Yon nèg k ap ba w sekirite, tout nan zo w, k ap goumen pou ou, pa di l pa anyen. Bòs la, ou pa gen rezon vre non, bòs la. Yo, oh, oh! Ou sot di nèg la yon gwo sòlda l ye epi kounye a w di l pa anyen. Men nou t on bagay. Men nou tou chèch la, nou pa anyen non, se wa l ye, se li k ka sove w. Kiyès ki wa? Anfas mwen? Wi, bòs la. Kiyès ki wa la? Se mwen k wa la. Se mwen k ap dirije la. Ou wè bagay sa, retire l, retire l nan dan w, ok? Ok bòs la. Blood, mwen konprann sa w di m nan. Se emosyon men ki fè m aji men konsa, jan m aji a men. Misyon sa pap ka dire. Nou ka toujou kòmanse l men e kèk demach k ap fèt. Ya kèlke demach li pap dire. Paske l gentan konnen imedyatman yon kote m ap konnen. Yeah. Ou wè pou le moman la m ka toujou ale. M jere yon prestans. Men imedyatman ou gentan dòmi deyò, l ap panse paske nan tèt li la se lè w vini se pou l tire w. Vwala. Èske w konprann? Pran premyè sa m di w la. Mete w anfòm dcpj, fizikman, moralman. Gade, mwen menm ki fè gè Ikrèn. Gade Hey ou èske w èske w ou konn kiyès ki te e e ban m di w Moskou ki te redwi an sann lan e mwen menm ki te fè l wi ou genlè bliye sa ha! An te konn bay sa vag. Paske e zanmi m ou ye, m pa t ap janm tire. Men bon e M 16, kite m di w yon pawòl. Djab bay Wi, e pa pou dòmi nan lari pou fèt sa non. Ou se yon pyès enpòtan nan baz mwen an. Wa eskize m pou sa k pase a. Frè m, pou byen di w, m ap ba w zam nan pou w ka kontinye travay nòmalman. Kòm ou pa la nan misyon an, m gen 2 sòlda Elbe tiye pou mwen. E mwen kidnape madan Elbe. Ok. Ou te rekipere 2 zam sòlda yo k mouri an? Ki bò sa? Enben ok. Misye ap, misye ap met grenn nan mouda l vin voye kòb kidnapin nan epi 2 zam nou yo. E m ta sipoze touye madanm li ankò. Se sa. M ap rele madanm mwen pou m konn kote l ye ok epi gade non fòk nou fon kòb sou elbe kòb sa w ap fè sou elbe a pou nou achte bal ok fòk nou gen minisyon e fòk nou achte lòt zam tou pou nou fonksyone La ou poko nan madanm. Chèf mwen ale ou prale la? M pral ale. Asosye fòm rele fanm nan. Fò fè atansyon. Ya. Konnen gen nèg. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri, m ap pwoteje tèt mwen. Piti. Wè. Game sa, pito vòlè w pa tripotay. Ou tande? Ou konnen bon m te deja di. Ok. Pa gen dwa trèt nou. Asosye men sa m ap fè. Nou pa wè Asosye, madanm mwen sòti bò kote m. Fò m konn kote l ye, li sou emosyon. E bay madanm misye ap. Misye fucking mete vi l an danje l ap pale de madanm. Tout bagay bagay fin fèt menm. La se madanm mwen li paske Elbe gentan ban m fanm nan. Ou menm ankò ou ka di m pran e ou ka di Mackensa gentan fanm mwen. Ou ka di m kanpe avè m di m wi Mackensa se fanm mwen pou m gen fòs. W ap fin batay. Bon fò m rele l asosye. Sa chèf la di a e vre. Fò m rele l pou m konn kote l ye. M prale. Non ret la fò m rele l. Fò ti madanm ou pridant wi. Shit. Telefòn li genlè dichaj menn. Yo di m kounye a wi. M ba yon lòt apèl ankò, sa w panse? Poze non menn. Tèt ou cho Yo menn. Fò m rele fanm nan m konn kote li asosye menn. Se sonje m di w pa mete fanm an premye plas. Bagay sa ka. Shit, m pa jwenn li non menn. M pa jwenn li non mafya. Bon m di w. Bèl po pa vle di bèl anndan non frè. Sa k fè m rele la baz. Sa ka rive menn. Bagay sa fè l tiye tèt li wi menn. Li ka pran klòks li tiye tèt li wi baz. Lavi kontinye chèf. Yap bay pren. Yo pa di w pou dòmi nan lari non. Sa vle di ou wè m sanble a ou wè do m sal? Jan m wè ou wè do m sal la m dòmi nan lari? Jan m wè w ap moute tèt ou la, ou bliye si dyab trèt. Monchè, kiyès ki dyab la? E nou menm wi ki dyab la. An! Sa w te panse? Gen de bagay n ap fè la a, li si fè pè nou wi. Oh! Frè m, èske w janm wè dyab la ale? Sa nou di k rele dyab? E pa nou menm ki ale pike moun nan? E pa nou k foure ponya sou moun? Nou janm wè sa yo rele dyab la, tankou espri a vin pike moun? E nou k dyab la? Frè m di m sa k pase mwen m pase wè la mwen m pita la frè m gen randevou m pral enjoy mwen. Pase wè, gen e sa fè m ap bat m fin tiye JD, tout nèg li yo pou m ka lib paske m jwenn yon ti gengeng la frè. Gade, lòt semèn nan la. N ap mande l 1 milyon dola epi n ap tiye fanm nan. Fò n fè kadejak la tou wi. Ah, bon m di w tonton, pa t sipoze nan fè tout krim sa. Si w ap mande l 1 milyon dola, w ap fè kadejak sou li. M wè madanm nan twò inosan, ou gen dwa wè se paske e madan, e madan gang li ye a ki fè n ap fè tout bagay sa. Nou mande l twòp kòb mezanmi, li p ap gen pou l ba nou. Sèvi ak misye pou mwen. Blòd, sèvi ak misye pou mwen. Non, bon, sa, pa dakò ak kadejak la. Li ban m 100 dola nan kòb li ba ou a. Mèsi. E 200 dola pa l ou? Bon, li wè li ban sa, misye sèvi ansanm avè m. Tande, tande, tande. Sinema w ap fè la? Sinema. Oh! Papa Bondye, tanpri Seyè mèt papa, mwen pa te retire bagay sa nan bouch mwen, tanpri bòs mwen, tande. M pa konfonde. Fèmen dan w! Yo. M konn sa k pase. Yo, ou pa met nan tèt ou si l twonpe Elbe poutan. Imedyatman ou menm ou pa gon tan pou ba li, li menm li pral twonpe w poutèt tan. M konnen. M konn poukisa l twonpe Elbe. Li twonpe Elbe poutèt tan Elbe pa gen pou li. Mwen menm m ap, m ap, m ap make sure ke m la pou li. Ok? Mwen m nan may mwen la, m selibatè. Paske mwen m bliye depi kilè mwen mennaj mwen. M selibatè frè. Vwala. Vwala. Li pa dwe konsa. Epi tou ti frè w la, chèche gen kontwòl li. Ok? Sa n ap fè? N ap separe wi. Kòm nou di. Nou p ap tèlman nan pale. Ou tande? N ap ekri pa SMS. Ya. A di vwa, pa gen afè vwa k pral bay la. Non, ekri. Epi, fò m gen tankou, kijan yo di bagay sa a? Bagay pou m wè direksyon kote w ye, n ap aktive l sou WhatsApp. Pa gen pwoblèm. GPS. GPS. Ok, pa gen pwoblèm. Retounen! Tounen nan baz ou! M sou sa deja, tounen. M pa ka tounen menm kote a. W ap fè yon lòt, w ap fè yon lòt. M ap sòti pa anlè kounye a, frè. Enben ok. Yo piti vin fè isi. Men non, frè m toutan. Men non piti. Tout bagay nan men w. M fè w bagay? Ou mete m nan lòt konba, frè. Asosye. E frè m ou ye. Yon frè ret yon frè. Yon konbatan ret yon konbatan. Sa di pou fanm ou mete m ladan l. Yes. Fò kanpe a nèg la, fò kanpe a. Kanpe batay li ye. Pou ou menm, m pa gen pwoblèm batay la non, men depi fanm nan fè nou wont, m ap dezaktive. N ap fizye l. M p ap janm dezaktive pou ou. Imedyatman li fè nou wont, n ap fizye l. Ok? Enben, m pa vle kite misye pou kont li. Bon, m al kot madanm nan. Wi, m al kot madanm nan. Lage pye w! Vagabon! Banm tou al wè fi a non. Ou vle al wè manzè? Wi. M poko fè l anyen kounya non. Non.